Bonjou e bonswa a tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon gan apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la. Tout moun konn sa li deja depi nou wè m parèt pa gen dan k ap griyen nan lakou a se bingo. E mwen menm ki se yon Perè, moun sa ki vle bon gan apre bèt nan dlo, baka toutan gen lavi dyab la ki di mèt de blan baka devan l se dòmi pòv leve rich. Maten an, m vin pale avèk tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon gan atravè Facebook, YouTube, TikTok, e Instagram, tout moun k ap swiv Anperè a. Jodi a la mwen parèt pou m pote yon sipèl boul pou nou nan New York. Yon sipèl boul pou nou nan New York. E pa bliye, m ap gen yon tiray nan lakou a le dimanch k ap 7 mèt de blay ap gen yon tiray nan lakou a. Yon moun ki ta renmen patisipe nan tiray sa, nou kapab prive lakou a. E boul mwen pote pou nou nan New York jodi a ki se 37 2 0 10 nou pote pou nou nan New York tèt chaje. Boul cho, boul malatchang, boul dòmi dous, boul pisans. Jodi a, e kote nou pote nan Florida pou nou ki se 11 18 78 74. Nou pral fè yon maryaj avèk boul sa nan Florida. Nou ka tonbe nan 2 maryaj. 18, 11 18 74 78. Se prent sa yo ke nou gen nan Florida ki pral soti nan Florida. E pa bliye jodi a se lendi premye jiyè e ki se premye jiyè setyèm mwa 2024. E pa bliye tou dimanch k ap 7 mèt de blayi ap gen yon tiray frèlte nan lakou a, frèlte, frèlte nan lakou a. Yon moun ki ta renmen patisipe nan tiray sa, e li kapab prive lakou a sou 8 49 375 35 42 plis 1 8 49 375 35 42. E pa bliye fanatik mwen yo nan lakou a nou kapab jwenn tout sa nou gen bezwen nan lakou a. Dimanch k ap 7 la, m pa kache de di nou, mirak li ye. Se mirak l ap ye. E yon moun ki ta renmen patisipe nan tiray sa, ou ta renmen enskri nan panèl bòlèt sa, e k ap 7 la, se 157 dola. Si w ta renmen enskri nan panèl la, 157 dola. Si w ta renmen patisipe nan tiray la, w ap kapab peye 250 dola pou patisipe pou jwenn boul la. Anpitou, pa gen dan k ap griyen san swiv pa rich. Devan mèt de blayi se dòmi pòv leve rich. Si yon moun ta Ayiti e swa Sendomeng, ou ta bezwen fè yon travay kankou kisa, ou ta renmen mare yon fanm, oswa yon gason, oswa madanm ou kite w, oswa mari w kite w, oswa ou te gen moun w ap byen viv avè l, kounye a yon moun pase l pran l nan men w, ou gen pouvwa ke pou m rale moun sa tounen ba ou. Oswa w pèdi travay ou, oswa w pa ka travay, ou kapab kontakte lakou a. E moun ki omestik yo, m gen yon rezon la, moun ki enskri nan CPV1 yo, ki pa ka jwenn lè a, nou kapab ekri m tou. Rapid, m fè yo rele w nan 3 jou, 4 jou, 7 jou m fè yo rele w, tout bagay ok. Nou kapab ekri m, nou kapab prive lakou a. Si w ta an pèdisyon e si w poko gen pitit, kèlkeswa peyi ou ye a, ekri m, mwen menm, m ap travay pou ou gen pitit e pou m kanpe san kote w ye a. Si w ta pran yon kout poud tou, kèlkeswa kote w ye a tou, fè m konn sa prive m. Ou ta malad ou gen vant fè mal, oswa kèlkeswa sa w genyen ou kapab prive lakou a avèk moun sa ki vle pran gan pou kapab jwenn solisyon pwoblèm ou. E mwen di ayibobo a tout moun ki pral pataje videyo sa, ki pral pibliye foto sa, videyo sa tout kote. M di nou yon gwo kout ayibobo pou moun sa ki vle bon gan apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi dyab la. E m lage videyo sa, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Pou nou pa pèdi ankenn okazyon bòlèt moman sa yo n ap lage a. Al kraze bank 37 2 0 10 nan New York 11 18 78 74. Nou di bingo avèk moun sa ki vle bon gran. Al kraze bank, jwe bòlèt nou kè poze, se moun sa ki vle bon gran. M ale, n a wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la.